Second like use phone number. Second like use phone number. E la, n ap enstale aplikasyon an. Pa bliye, mwen toujou di nou m ap mete link lan nan deskripsyon an pou nou. Rezon ki fè sa, pafwa yo konn chanje non aplikasyon yo. E men link lan toujou rete. Sa vle di si m mete link lan pou ou, menm si yo chanje non aplikasyon an, w ap toujou kapab telechaje l. Menm si gen dèzane, paske chak ane yo chanje non aplikasyon yo, kèk nan aplikasyon yo, byen si. E konsa, ou konn ap chèche non an, ou pa jwenn li ankò. Ebyen, mwen mete link lan pou nou, link lan ap toujou egziste, menm si yo chanje non an, n ap kapab genyen l. Sa n ap fè, n ap klike sou enstale. N ap enstale aplikasyon an. Vwala. Lè aplikasyon an fin enstale, n ap klike sou ouvrir. E lè nou fin ouvri aplikasyon an, l ap parèt konsa. E l ap pran ti tan pou l kapab inisyalize. Vwala, paj sa vin parèt. Paj sa a, se kote pou kapab antre email ou avèk yon mo de pas. Men fòk email lan valid, se yon bon email. E se konsa ou kapab enskri nan aplikasyon an pou kapab jwenn nimewo telefòn nan. Ebyen, n ap fè menm jan avè m, n ap antre email pa nou. Mwen menm, m ap antre email pa m ki se tutogratuit 123 a commercial gmail.com. Vwala. E m ap antre yon mo de pas. Lè m fin antre mo de pas lan, m fè OK. E yo di m verifye kont pa m nan. Sa m ap fè, m ap klike sou kontinye. E lè m fin klike sou kontinye, sa ap parèt paske l ap fè yon verifikasyon ki pwouve ke ou pa yon wobo. Vwala. E lè li fin verifye, li mande m pou m set up aplikasyon an. M ap fè set up. Lè m fin fè set up, m ap klike sou otorizasyon 3 fwa. Otorize. Ok, vwala. Lè m fin otorize, li di m itilize lokasyon pa m nan. M fè ok. Li di m antre aryè kòd kote ke m ye a. Men pa bliye, aplikasyon sa se pou Etazini ke li ye. Li pa pou Ayiti, sa vle di ou p ap ka antre +509, non. E w ap ekri yon aryè kòd Etazini. Pa egzanp, Miami se 305, New York gen 347, li gen 929 tou. W ap antre yonn nan yo. Vwala, n ap eseye rantre yon lokasyon. Oubyen ou kapab, si ou nan peyi etranje, ou kapab itilize lokasyon GPS la, men mwen menm, m pa itilize l. M ap antre 305, ki se Miami. Vwala, ou tou wè drapo ameriken an monte. M fè kontinye. Oubyen ou antre 929. Ou fè kontinye. Lè ou fin fè kontinye, vwala, li ba w tout nimewo ki disponib ke ou ka chwazi. E tout nimewo sa yo, yo valid e yo gratwi. E yon bagay ki gen nan aplikasyon an, si ke ou fin aktive l, ou pa fè apèl sou li, ou pa ekri mesaj sou li vre, ou jis kite aplikasyon an la, ou pa fè anyen sou li, y ap repran nimewo a. Ok, ann kontinye. Nimewo sa yo yo ban nou la a, nou ka chwazi nenpòt nan yo, nenpòt nan yo ke nou vle. Ebyen, kòm se yon demonstrasyon, m ap chwazi premye a. Epi m ap jis fè kontinye. Vwala, e aplikasyon an pare. Li montre m ke l ap montre w paj sa a. E la, adwat la la, ou ka klike la pou voye premye mesaj ou. Anlè, ou kapab klike pou voye, pou fè premye apèl ou. E n ap eseye fè yon ti klike pou nou wè nan premye apèl lan. E vwala, men sa parèt. E si nou byen gade anlè a la, n ap wè l make Canada e USA free. Sa vle di ou kapab fè apèl, rele nenpòt nimewo entènasyonal lan, nenpòt nimewo Kanada, nenpòt nimewo Etazini, gratwit. E vwala, aplikasyon an make bienvenue, nimewo sa ke ou wè a se nimewo pa w. Ou kapab ba moun li. Depi w gen entènèt, moun ka rele w nòmalman, nòmalman, tankou se apèl yo pase. E nimewo sa tou, ou kapab itilize l pou WhatsApp, y ap voye mesaj, kòd WhatsApp la, nòmal, pa SMS ba w. E lè w klike agoch anlè a la, vwala, w ap wè nimewo a, w ap wè tèks konvèsasyon, Epi w ap wè kote ou resevwa mesaj yo. Epi w ap wè kote pou apèl yo tou. Istorik apèl. Ebyen, se te sa. Ou menm ki renmen.